Salut, salut tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen se Rose Kerry Armand, mwen kontan avèk nou jodi a nan lè sa sou chanèl Osonn TV. Jodi a nou vin pale de bagay ki kapab anpeche ou reyisi. Men anvan nou di w bagay sa yo, fòk ou kapab konnen kisa reyisit lan ye. On dit que la réussite, c'est avoir un résultat recherché. Se rive jwenn sa w ap chache a. Nou kapab di ankò se atenn objektif ou. N ap pran yon egzanp. Si w te gen nan lide ou t ap travay pou te ale Ozetazini. Menm si nou wè Trump ap bay pwoblèm nan moman an. Men depi tout bagay fin regle, peyi a bon la, ou wè ou rive Ozetazini, se ke ou atenn objektif ou. Se ke sa ou t ap chèche a, sa w te vle a, ou jwenn li paske ou chita Ozetazini. La ou kapab di ou atenn objektif ou. Kidonk, nou te pale deja de 4 bagay ki kapab ede w reyisi nan yon videyo ke n ap jwenn sou chanèl Inx Armand sou YouTube. E jodi a, nou vle pale w de 4 bagay ki kapab anpeche w reyisit. N ap di w rete branche. Abòne, envite zanmi w, fanmi w, tout ras ou, tout jenerasyon abòne avèk chanèl Osonn TV an, paske ap gen bagay. Rete branche. Premye bagay n ap wè jodi a ki ka anpeche w reyisi, se mank de motivasyon. Mank de motivasyon an, se lè w manke motivasyon. Ou pa gen fòs pou kontinye. Ou tonbe nan wout. Ou dekouraje. Ou rete, ou pa jwenn yon rezon ankò pou kontinye. Yon lòt bagay bare w. Se sa ki mank de motivasyon. Ou vin nan panse, èske se bon pou m kontinye? Èske m dwe kontinye? Dèfwa, se plezi ki anpeche w. Dèfwa se bòdi. Dèfwa se yon lòt bagay. Dèfwa se moun. Dèfwa anpil bagay ka anpeche w, anpil bagay ka fè w retire motivasyon ki te nan ou an. Anpil bagay ka fè w dekouraje. Ou pa santi w gen anvi ale ankò. Sa fè m ap di w, ou pa chwazi fè yon wout pou chwazi. Ou pa chwazi yon objektif pou chwazi. Men, lè w ap chwazi yon bagay, ou dwe gen yon rezon ki fè w chwazi l. Enben se rezon sa, lè ou dekouraje, ki pral fè w kontinye. Se rezon sa ki pral fè w pa lage. Lè w poze kesyon sa, èske se bon pou kontinye? Enben lè sa w ap fè rapèl a rezon an. W ap di, enben se sa ki te fè m kòmanse, donk enben poutèt sa, m p ap ka kanpe, fò m kontinye. Donk, premye bagay la se mank de motivasyon. Sa fè ou dwe gen yon rezon pou retire mank de motivasyon sa, pou jwenn motivasyon an ankò. Se rezon an k pral ba ou l. Nou wè Tizè, polivalan, se youn nan sèvo ki gen nan Akayè a pou moman an la. Gen yon panse ki di, Le meilleur moyen de te sortir du découragement est t'entourer de ceux qui t'encouragent. Epi n ap tou antre nan dezyèm bagay la ki se move antouraj. Donk, si lè w vle soti nan dekourajman jan Tizè di l la, se ou dwe antoure w de moun k ap ankouraje w, donk move antouraj ou kapab anpeche w reyisi. Ou dwe antoure w de moun k ap ankouraje w. Se pa tout moun ou ka pataje rèv ou avè l. Se pa tout moun ou ka pataje objektif ou avè l. Donk, moun ou ka pataje objektif ou avè l, se moun k ap ede w se moun k ap ede w avanse, se moun k ap ankouraje w. Gen moun, se sous de dekourajman yo ye. Men konsa tou, gen moun, se lekontrè. Se sous dankourajman yo ye. Se pa tout moun ki sous de dekourajman. Konsa tou, se pa tout moun ki se sous dankourajman. Se pa tout moun k ap ankouraje w. Gen moun ki la pou dekouraje w. Gen de zanmi ou genyen ki pa zanmi w vre. Se sa k fè, zafè rèv ou, gen de moun nan antouraj ou dwe ekskli ladan l. Depi zafè objektif ou, rèv ou, reyisit ou, gen de moun ou dwe ekskli. Paske moun sa yo, yo ap toujou la pou dekouraje w. Se move antouraj yo ye. Sa fè m sonje yon pawòl, gen yon zanmi m ki te di yon pawòl, m panse si l ap gade la, l ap gentan wè se li menm ki te di sa. Li te di konsa, gen de zanmi w genyen, yo toujou wè sa w ap fè a pa bon, men se nan plas ou yo ta renmen ye. Donk, gen kèk moun se rabese y ap rabese w pou anpeche w avanse. E tèlman yo wè sa w ap fè a ka ede w avanse, yo ta renmen nan plas ou yo pa kapab men y ap rabese w. Donk sa fè gen antouraj, depi se afè rèv ou, gen antouraj ou pa dwe ye, gen de zanmi ou pa dwe genyen, gen de moun ou pa dwe kite bò kote w. Kounye a se ou menm ki dwe chwazi bon antouraj ou. Se ou menm ki dwe chwazi antouraj ou. Ban m tou di w sa. Wè, gen de zanmi ou genyen, se blag ou bay avè yo. Gen lòt, se konsèy ou mande yo. Gen lòt tou, se ou menm ki ba yo konsèy. Genyen tou, se ou dwe pataje rèv ou avè yo pou yo ede w avanse. Men ban m di w sa tou, pa gen youn ki pa bon. Se ou menm ki konnen ki plas w ap ba yo selon sa yo ka ofri w. Pa gen youn nan zanmi sa yo k pa bon, men se ou menm ki pral ba yo plas yo selon sa yo ka ofri w. Aprann sa. Twazyèm bagay la se manque de confiance en soi. Manke konfyans nan ou menm. Kidonk, ou vin pa kwè nan tèt ou. Kote ou wè ou pa kwè nan tèt ou a, nenpòt ti bagay, nenpòt ti pawòl, nenpòt ti mal palan, nenpòt ti jouda jan nou di l nan lang pa nou an, ka fè ou lage sa. Konprann? Nenpòt ti sa yon moun ta di, ou vin pè avanse. La ou pa kwè nan tèt ou. Ou manke konfyans nan ou menm. Ou kapab anvi fè yon bagay la, ou wè si w pase la, ou wè se la k ap bon pou ou wi. Men ou di, ou kwè m ap rive? Ou kwè si m fè la, m ap rive, m ap soti sou lari a? Ou kwè sa, e ou gentan konnen, ou wè se la pou fè pou sot sou lari a. Kidonk la ou vini pa kwè nan tèt ou, ou vin pa twò kwè nan tèt ou, ou vin pè tèt ou. Ou dwe gade wout lan, ou dwe kwè nan sa w ap fè a. Ou dwe toujou pran konsèy. Se pa di nou pa di w pa janm pran konsèy oubyen pa pran konsèy non, men se bat pou se bon konsèy la ke ou aplike. Ou dwe toujou kenbe konviksyon w, rete konfyan. Se konfyans sa ki pral anpeche lòt moun rabese w epi w ap vanse. N ap pran katriyèm bagay la, ki se youn nan bagay ki danjere, ki ka anpeche w reyisi, ki se peur de réessayer. Peur de réessayer. Lè w pran echèk, lè w pran echèk, fòk ou rekòmanse. Pa pè reeseye. Depi w pa fè sa, pou reyisi, chans pou reyisi a, li a mwen ke 0 pousan. Depi w pè reeseye, chans pou reyisi a, li a mwen ke 0 pousan. M pral di w yon bagay ki biza. Kwè lè w gen objektif, echèk pa vle di echwe. Lè w gen yon objektif, echèk pa vle di echwe. Men lè w gen objektif, echèk vle di reevalye epi reeseye. Reevalye epi reeseye. Sa k fè, sa k fè m pa di w reeseye sèlman, se paske lè w pran echèk, fòk ou chache erè ki fè w pran echèk la, ou epi ou chache kot erè sa a ye, kisa ki fè w pran echèk la, epi lè w fin jwenn erè sa a, ou rekòmanse yon fason pou w pa fè menm erè a ankò. Donk, chak echèk ou pran se yon aprantisaj. Ou la? Chak echèk ou pran se yon aprantisaj. Fòk ou degaje w pou w byen aprann leson an. Paske, depi w pa byen aprann li, w ap rekòmanse. W ap fè menm erè a, epi w ap pran menm echèk la. Ou ka menm fè le pire. Se sa k fè, anvan w rekòmanse, fòk ou gade kisa k te fè w pran echèk sa. Chache konn leson. Paske depi w pa konn leson an, w ap pran la menm de leson. Oubyen w ap pran la menm leson. Se 4 bagay sa yo nou te pote pou jodi a. Premye bagay la nou te wè se mank de motivasyon. Dezyèm bagay la se move antouraj. Twazyèm bagay la se mank de konfyans an swa. Epi katriyèm bagay la se peur de réessayer. Donk, n ap di w konsa, pa neglije kòmante pou bay avi pa w. Like videyo a epi abòne a chanèl la. Mwen renmen nou tout epi baww.